Ok? Lè m di aleka, ou ret nan limit ou, mwen menm tou m ret nan limit mwen. E deja m sot fè yon pale avèk mennaj mwen, donk gen kèk ti bagay ki pa match, e sesi pandan li te wè nou nan machin. Cheri, m sot aranje yon bagay la, ok? Donk, m te pale avèk Louna e m pa vle gen, m vle w alèz, ok? Mwen entèdi tout sa k pou entèdi. Se pa paske m nan yon bagay avè l non, men m pa vle kòmsi pou m rann ou mal alèz oubyen pou w ta panse otreman, si toutfwa w ta wè m kòmsi m gen yon bagay m ap di ansanm avè l. Ok? Ebyen ok, m ta swete sa paske m vrèman pa renmen jan nou ye an. M pa renmen sa ditou. T'inquiète chérie, Louna se le passé ok. Donk kounya se mwen menm avè w n ap fokis sou nou. M espere sa. An pasan fòk nou fè yon ti pwomnad wi paske nou pa ka rete sèlman nan lakou an non. M pa sou mache. Kòman sa? M pa sou mache. Deja ou wè m pa m deja kontrarye pou jan m wè bagay yo ap pase men m pa renmen l. On ti kout gwòg ou poko pran. N ap fin bwè on ti gwòg la, wè sa nou pral enjoy. Pa bliye se on weekend cheri, donk fòk nou enjoy tout weekend nan. Pa bliye m pa alkolik. M konnen, men ou ka eseye pran on ti goute kanmenm. Ok. Ma chérie. Hey. M ap chèche w wi, m pa wè w. Sa pase mwen menm? Mwen vin chita pou kont ou. Tout moun ap koke, tout moun ak moun yo. E mwen pou di w tout moun ak moun yo, pa gen moun tou? Ya, Bougali soti avèk Steve. Ebyen, m bezwen pou nou pale wi. M bezwen pou nou pale. Di m nan. Ou konnen mennaj mwen an? Rezon ki fè li pa vini nan vakans lan ansanm avè nou, matant li an ap ba l presyon, o fòk li ale nan vakans avè l, donk li menm misye pa ka dezobeyi, li ale ansanm avè l. Ya. Paske m sonje l te gen pou l te vini ansanm avèk nou la. M te di l ke si l ap ka vini aprè, li di bon l pa konnen l ap eseye. Matant lan kenbe l anpil. Bon, kounye a, m oblije vini pou kont mwen. E m santi m, m pa sèl non, m ansanm avè nou se vre, men tout moun gen moun yo, mwen m pou kont mwen. Ya. M te gen pou m te di w sa. Gon moman k ap rive, paske timoun yo pa vrèman, nou poko vrèman òganize nou pou n fè aktivite ansanm, an gwoup. Wi, m poko fè anyen. Se sa k fè chak moun nan kwen yo avèk mennaj yo. And m te santi ke l t ap chiant pou ou. Désolé. Se li m ap li, paske li manke m, nou pa ka pale tou. Pral gen jounen pisin, pral gen aksyon ou verite, pral gen sòti nou pral fè. Epi yon pakèt bagay ke, men yon fèt tou nou gen pou n fè, yon sware pijama, sine, epi manje tou. So, pa enkyete w, se òganize n ap òganize tout bagay. Ok. E gon lòt bagay ankò tou wi, m santi ke nan moman an l anvi fè m yon sipriz. M pa konn konsènan kisa, men l ap poze m yon pakèt bann kesyon ki yon jan atire atansyon m. Tankou? L ap mande m ki kote m ta renmen ale, l ap voye kèk kote ban m wè èske m renmen la. Ou konprann jan de ti bagay sa yo. E gay fiyansay l ap mande w non? Ebyen m pa t ap refize non. Ok. Men pa pou al marye kounya non. Bon m pa oblije marye kounya men. M wè moun yo prese depi yo fiyanse yo gentan kouri prese pou marye. Byen ke se la nòm, men non, pa gen ijans. Ou poko menm fin etidye sa w ap etidye a. Non, nou pa p kouri, nou pa p kouri. Men, m tèlman pa ka tann la, m pa konn sa l ap prepare. An vrè, sa ki kontrarye m ki fè m vin chita la, se Bibi avèk Sisi. Wi, fò m te mande w sa vre wi. Kijan ou viv sa k ap pase an la, Bibi ansanm avèk Sisi la ansanm? Ou konnen, se ou menm m rakonte tout bagay mwen. M pa t panse ke sa t ap fè tout efè sa sou mwen. Paske imajine w m òganize, m envite tout moun, m òganize vakans sa. Chak mwen wè y ap M ap gade Bibi k ap bo Sisi, jan l te konn bo m, m ap gade jan l ap touche l, jan l te konn touche l. M gentan wè sa. Yo, sa fè m mal. Nenpòt moun ki swa ki konnen w, oubyen ki konnen Bibi, ap wè tansyon an ki genyen an. Serye, li remakab? Bon, m di w m wè l. Oh. Se serye. Li parèt. Malgre nou pa di. Men fòk mwen eseye jere sa. E ou konn kòman Brigadier ye, baz. Misye frajil amò. De qui est-ce w ap pale? De qui tu parles? Don't play with me, okay? You know? Ou konn jan m frajil? Frajil amò. E m pa ta renmen gen okenn pwoblèm. Se nan vakans nou vini pou n detann nou, pou n ap vin gen se mennaj pou mennaj. Si m al derape, si Bibi ta derape oubyen mwen menm m ta derape m fè yon tenten, vin gen yon malantandi, Brigadier se moun li ka senyen misye wi. Sa yon jwèt. Sa yon jwèt. M bon ou konn sa m ap fè. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think. Hey! Louna! Bibi! Sisi! Bibi fè la, mesye? Kote ou fè la? Bibi, wi! Depa joure nou wi. Bon sa l genyen li fèmen pòt sa konsa. Kòman n pa serye a? Èske l mouri li pa gen anyen non dat la pou mède li. Dèf bat bouda l twòp li te merite yon leson. Kot sa n fè la n ap plenyen an? Paske nou serye. Sa yo rann serye a. Sa n fè sa n fè nwit nan deyò a wi. Ou mouri? Si m mouri? Pandan gen fredi deyò a. Dat la pou mède mwen. Jan w bat bouda w Dave. Jan w bat bouda w. Kot sa n fè la? Bat bouda w pou wè si li pap kite w al jwenn moun nan tande. Kòman? L ap kite w menm. Bibi l ap kite w al jwenn moun nan. Bat bouda w. Sa k pou nou menm? Si m konnen te sa w t ap di, se m rache m ta kite w ret deyò a tou. Wè ou menm? Chita la, bann koze ansanm avè w, pou wè ti son la vre. E ou pi cho nan bann nan la. Kiyès ou konn kiyès ki pi cho? E ou pi cho nan bann nan la vre. Dave, poze tande papa. Ok, mwen renmen sa k fèt la. Kot sa ou fè w la ou plen yo? Mwen renmen sa k fèt la. Se lè m aji pou m pa di m pète pète tande. Ah Dave, oh oh. Ok, mwen renmen sa k fèt la. Kòman m pa konprann sa ki pase anndan la? Sa Dave repete la? E pa nou k ap pede annuiye l anndan? Kòman nou k ap pede annuiye l la? N ap pede annuiye l. Èske sa l di a la ou wè l byen di l? Daprè ou menm, nou fin fè Dave yon bagay li pa kontan, Dave ap janm al repete yon bagay li menm pou l fè nou plezi? Dave pap janm repete yon bagay san se pa yon moun ki di l. Di l kisa? Dave ka di sa l vle la wi. L ap toujou fè yon bagay menm pou l deranje nou menm jan l deranje l la wi. Donk ou wè l nòmal pou sa l repete a? Cheri, Dave ka di sa l vle. E sa Dave di a mwen menm m pa konnen l. Lè m ap pede di nou sispann, sispann fè vye jwèt, sispann nou la. Depi lekòl la rive jis la, men n pa seryez. Kounye a m wè kote m gad tande. Kòman sa? Ki rapò? Epi tou ban m di w, wè Dave, Dave tripòt anpil. Sa Dave di an l konnen l trè byen. Se pa yon bagay li wè oubyen l tande. Cheri, sa pa gen rapò avèk nou, oke? Sa pa gen okenn rapò avèk nou. Dave ka di sa l vle. L ap toujou chache yon bagay pou deranje nou. Ou panse m ap janm tounen nan bagay avèk Louna ankò? M pa t gentan mete w alèz depi lè m te fèk vin la? Ou wè m gade limit mwen, Louna pran limit li cheri. Sa k pral di m se vre? M panse jès mwen montre w sa. M pa t gentan di w sa deja? Cheri, se pa bagay moun di w, se pa bagay mwen fè non. Èske m pa t gentan di w m pral konnen vakans la fè m konnen si se vre ou pa? Men jiskaprezan pa gen anyen ki pwouve anyen non cheri. Mwen di w se Dave ki ka fè yon bagay jis pou de amonize nou menn. Yo, bay sa vag tande menn. Sonje m pale avè w. Sof ke evite nwi Dave. Dave pap janm di yon bagay la pou fè nou plezi. Tande. Yo. Ap gen menm. Poze yo, mwen dlo a frèt menm. Enben, konn bagay yo deja. Sa pase menm. Poze. Ou fin benyen? M panse m fini la wi. Dlo a frèt vre papa. An pasan menm. An di w yon bagay. Ou wè e frè m ou ye baz. Gen yon bon mwen papa m pa renmen l menm non menm. Paske w imajine w avèk yon senp blag ou te ka kraze relasyon m menm. Ok so e gason ni baz ou pale avèm m konprann men pa bliye tou sa sa pase a tou m pa renmen l tou non mwen menm. Non m konnen, m baw rezon. Men kounya ou ka toujou fache men gen bagay fò evite. Ou imajine w fè nwit lan anba a, wap pran wap pran lapli, ou nan fredi ok. Donk mwen m pa two kwè de bagay sa. Se mwen menm ki tèlman wè bagay la depase m di kèt fòm al ouvè pou ou. Kounya mwen menm ki ouvè pou ou a, ou al di yon pawòl ki pou konpe anfèt pou kanpe kont mwen mwen menm. Men si sa deranje w menn dezole menn men konn kès mwen ye deja menn li pa m pran nan men moun ya mwen menm trip vre men sa pa trip menn konn sa imajine nou nan lapli konsa menn se anba mwen deyò a epi yon anndan griyen dan anndan ya e madanm ou yo ka two fache pou sa men yo eskizem menn. M pa fache pou madanm mwen non baz mwen fache pou sa w di ki te ka kraze relasyon m nan frè m. Ben e gason ni do pale m konprann wi menn. Ok. Alèz m konprann. Pa jwe sa menm. Pa gen chemen pale pale madanm ou an menn. Yo pa pase m menn. Sa pase menm. Kilè fanm nan tou poze sou li. Luna menm bal vag. M poze sou manzè monchè. Manzè fè wout li menn, m fè wout mwen. Fini. Si mwen manzè on lòt patnè baz dan di menn. Patnè a manzè menn. La se ki la pi jere l tou menn. Bon, sa ka rive, m ap kontan pou li menn. Ou nan weekend ou la menn, enjoy madanm ou, pase manzè son bala li ye. Yo gen pou kon. Pou sa manzè a de nan kò la papa kole. De nan klas la jwe konn ap anmède timoun yo tou. Sa ka rive kounye a pou. Antouka, m al fè dènye plonje la menn. Aprè sa pou m ka ale. Sa va. Chita. Ou ka chita. M remake depi lè n la, se sèl moun ki toujou pou kont ou wi, sa k pase? Se yon pwoblèm? Ni sa w toujou pou kont ou pandan se yon anbyans, se yon chill. E konsa m santi m alèz. Wi. Ou di bèl moun, se apa l chita. Bèl moun pa konn pa moun, ou santi w siperyè tout moun ki la ou di mwens? M pa di sa jiskaprezan. M flache sou ou depi lè m wè w la wi. Sa w fè? Depi lè m wè w la m flache sou ou. E vre? Sa se bèl cheri. Mèsi. Se premye fwa ou di sa? E pa premye fwa ou di m sa men pa w la gen dwa diferan. Premye fwa yon moun di w sa pandan w la. Ya. Sa k bay pa m nan tout enpòtans. Yo. Sa k fè menm fòk ou antre nan anbyans lan, fòk ou relax, fòk ou chill. Ou pa bwè? Non. Se alkòl menm menm? M pa bwè alkòl. Fè ti eksperyans avè m? Ou pap bwè avè m? E pa avè w m pap bwè non, m pa bwè alkòl menm. Yo, ou bèl man. E vre? Non, pa fè sa. Ok, la, eksplike m anbyans. Pa fè sa, wè, ah, m pa renmen sa. M di w non. Danse chérie. Danse trip li ye, se vakans wi. Désolé, m pap ka rete, ok. Yo, ti bro, sa k pase menn? Ban ti sòm non. Anak. Yo. Ban ti sòm non, non, bro. Yo, bon, ou annik parèt w ap lonje men w nan figi m, m pa konnen m baz. Ti sòm sa. Ki vle di sa? Jan w parèt sou mwen, m panse fanm ou wi, bro. Epi frè m, pa nèg ki ni tande anpil pawòl, ni ki pale anpil tou. Wè avètisman sa se dènye avètisman. Se ti sòm nan. Epi bro, bon m ap pale avè w, sa k pase? M tande w monchè, m tande w trè dwòl wi baz. Bonjour. Bonjour. Ou te byen dòmi? Wi, mèsi, ou menm? M te byen dòmi, wi. What happened to you, man? Sa k pase? M tande sa Dave te di a, wi. Ok, nan kisa sa w ap fè m mal? Se w pou m eksplikasyon. Bebe. Sa k pase? M ap fè w mal? Bebe. W ap fè m byen ou menm? Poukisa? Dave di frè a pou l jere madanm li. Sa k pase? Nan kisa sa konsène? Yo, w ap fè m mal, bebe. Ale avè m. Wè sajman. Wè m. Ou konnen m la pou m pwoteje w. Ou saj la kounye a? W ap peze kò m, ou saj? Ou konnen m rayi lè w konsa? Cheri. Ou konnen fò m pwoteje w kanmenm. Men kisa k pase pou sa de betiz sa? Kisa? M anvi konprann kisa k ap pase antre nou ki fè ou pa janm ka konprann sa mwen fè pou ou. Ou pa vle konprann ke m ap pwoteje w, ke m vle w kanmenm. E m p ap janm pataje w pou pèsonn. Malgre tout sa m tande yo. Tout sa w tande yo? M tande Dave ki t ap pale. T ap di. Dave ap pale kaka, papi. Yo, ou pa ka ap tande, ou bezwen tande yon moun, oubyen tande yon vèsyon. Se Dave w ap tande. Pa gon moun ki respekte l nan baz la. Ou panse m ap fè w mal? Daprè ou, w ap fè m byen tou mwen menm. Cheri, sa pa fè m plezi. Se paske m vle w, se paske m renmen w. Mwen konnen w renmen m, men fò w fini pa konprann ke mwen renmen w tou. Non, ou pa renmen m vre. Ou vrèman di sa w di an? Ou pa renmen m vre cheri. Alo? Mon amour. M anfòm wi cheri e ou menm? Humm ki bòn nouvèl li ye la? Serye? Matant ou resi asepte? Non Ok Oh wi cheri Ou konnen kijan w manke m Ebyen Ebyen ok cheri M ap tann ou. Kote di m pa gen mennaj. Ebyen m genyen kounya. M pa dakò non. M bezwen pèmisyon w kounya? Of course. Ou konnen depi lontan m feel ou. Ou te di m ou pa gen mennaj. E pa kounya pou tout moun ap konnen w gen madanm. Bon cheri. Kòman ki rapò non? Ou gen madanm, madanm ou la avè w Steeve. Sa pa anpeche m still vle w mwen menm. Ou panse pandan mwen menm m gen mennaj m ka nan yon relasyon ansanm avè w? Cheri, tande, tout bagay posib doudou. Le suffit ke w al sou menm kouran avè m epi. Steeve, Steeve, pa fè sa tande. Madanm ou la, game sa, non game sa pa pou mwen. Tande. M te kòmanse li men li vò m al fini. Poze. Al, al, al jwenn madanm ou. Fò w fini pa konprann ke mwen renmen w. Ou pa renmen m vre cheri. Brady, bebe, mwen renmen w. Mwen chwazi moun ou ye. Sinon m pa t ap avè w. Kijan w ka jistifye sa w di? Ou konn nan ki epòk mwen te kite w antre nan vi m, pa vre? Ou sonje? Pandan n te nan bal ansanm, apèn. Petèt kè w pa t brize, ou t ap chèche yon lòt moun pou mete limyè nan kè w. E ou te moun sa. Donk fòk aksepte ke Bibi pa nan vi m ankò. Bibi se du passé. Donk sispann mete l antre nou. Ou pa rann ou kont ke se ou menm k ap pede mete Bibi antre nou. Cheri, m fè w konfyans cheri. M fè w konfyans. Men raple w ke se ou k fè m fè w konfyans. Ou gade. Kontinye fè m konfyans. Pa pe, pa pe. Ou pa fè m konfyans. Swa ou pa fè m konfyans, swa ou pa fè Bibi konfyans. Ou pa bezwen fè Bibi konfyans. Si ou te fè m konfyans, ou pa t ap fè jalouzi stipid sa yo tout lasent jounen. Kòmanse pa wè w cheri. Ou sot kase kè m la, ou la pran m nan kòlè. Se paske m abitye avè w. Tout myèl sansib pou siwo cheri. Yeah, yeah, yeah. Sa m pa renmen atitid sa. Ou wè m seryez. Ou pa ka, ou pa ka. Fò w jere l. Ou pa ka kont mwen nan jalouzi m. Ou posesif, bebe. Konn sa m bezwen cheri. M konn sa w vle deja. Ok, c'est bon. Désolé. Shit! Wè sa m ap di a menm? Ah? Ah shit! Wo, wo, wo. Wè? Wo, poze. Sa w gen la? Sa w gen la menm? Konsa w ap trete m? Konsa m trete w? Ah, pandan m nan entimite m ansanm avè w nan yon chanm, pou. Ey, ey, ey. Sa misye vle di la? Kòman sa vle di la? Li pa nan kay la ansanm avè nou? Ah, misye konn nan chanm nan la ansanm avè w konsa la tou? Misye konn nan chanm nan. Sa k pase? Bon m la ansanm avè w nan entimite m. Sèl erè. Ah, yo, pwoblèm. Fucking pale. M pa gen pwoblèm pou w ap nève sou mwen men m ap fucking pale. W ap tande m! M tande w a paske m vini la la. M kouche la ansanm avè w. Se mwen, se, oh, se ou menm ki parèt nan pòt lan epi se mwen ansanm avèk Bibi ki te sou kay lan. M pa ka travèse l tou. Silans pou w tande sa m ap di. Talè. Wi, bouga. Boukade. Ou vle soti? Ou vle soti? Soti! Ban m, ban m Soti! Ban m, ban m.